Bonjou bonswa tout moun, byenveni sou chanèl Jòka Tech lan. Nan videyo jodi a nou pral moutre w kòman w kapab kreye yon kalandriye 2020 avèk foto w sou telefòn ou. E avan nou kòmanse videyo sa nap di nou mezanmi pa bliye abòne ak chanèl la e aktive ti klòch notifikasyon pou pa rate okenn nan videyo nou gen pou n lage yo. Alò pou w fè sa wap bezwen moute sou Google. Ok nan pral chache Google. Ok. Lè w rive sou Google, nan ba de rechèch lan, w ap ekri fotofounya.com. Nan pral ekri li. Ok, li gentan parèt anlè a la, n ap jis klike sou li. Ok, lè w fin klike sou li, l ap parèt konsa. Epi w ap fè yon ti ise l moute, epi ou pral klike kote w wè k make kalandriye. Ok. Lè w fin klike sou kalandriye, l ap parèt konsa, w ap fè yon ti ise l moute. Epi ou pral klike kote w wè k make ane 2019 lan, w ap klike adwat, kote w wè gen ti flèch tèt anba a pou w kapab chanje ane an. Epi la w ap klike sou 2020. Apre sa, ou pral klike kote w wè k make chwazi un fichier pou w kapab al pran foto ou vle mete sou kalandriye an. N ap klike sou li, men ni la. Ok. Mwen menm alò m pral chwazi yon foto, se jis yon egzanp m ap pran pou nou. Nou menm nou pral chache foto pa nou, foto ki fè nou plezi pou nou mete. Ok. Ok, mwen m chwazi foto sa. Ok. Kounya la, lè w fin chwazi foto an, kounya la pou w kapab anrejistre l e sou kalandriye a, w ap klike kote w wè k make ale. N ap fè yon ti kite l mache. E n ap di nou mezanmi pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè, pataje videyo an mezanmi pou plis moun kapab wè l. E konsa w ap kapab ankouraje travay la. Ok, n ap fè yon ti kite l mache toujou. N ap kite l mache. Ok. Ok. Kounya la, li fin mache. Ok, n ap tann li fini nèt nèt. Ok, kounya la, nou gade la, nou wè foto a, li menm li gentan sou kalandriye a. Ok, kounya la ou menm, si w vle, ou ka pataje l bay zanmi w, osinon mete l sou stati w. Èske w konprann? Ou fè sa w vle, men enprime, ou kapab enprime li. Alò, pou m telechaje foto sa pou m kapab voye l sou galeri telefòn mwen, m ap klike anba a la kote w wè k make télécharger grand, ordinaire, petit. Mwen menm m ap klike sou grand. Ok, si nou gade anlè a la, n ap gade li kòmanse ap telechaje. Men ni la. Ok. N ap tann li fin telechaje. Ok, la li tcheke, li fin telechaje. Ebyen, n ap di yon gran mèsi avèk tout moun ki t ap gade videyo sa de kòmansman jiska lafen. Nou di yon gran mèsi avèk ou menm e n ap di w pa bliye abòne ak chanèl la, kite yon kòmantè, kite yon like, e konsa w ap kapab ankouraje travay la. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.